èske sitwayen sa yo ap arete yo, men nou menm nou la n ap swiv e kòman sitiyasyon an ap dewoule. Ki kote ou sòti avèk kote sa yo? Bonego. Bonego? Bonego, Ayiti? Ou si se pa anndan Sendomeng bagay sa yo? Non, Bonego. Ou si se verite? Wi, Bonego m sòti. Men poukisa yo kenbe yo kenbe nou la? A men ou konn sa zòn li nan ba yo sòti. Nou fè pwodui sa yo zòn Bonego a menm? That's it. Nou fè pwodui sa yo zòn Bonego a menm? Non, Bonego m sot resevwa chèz la. Yon moun ki bò pote yo? Wi. Ki kote moun sa sot avè yo? E, m pa n pa konn sa. Èske w pa konnen yo entèdi pwodui sa yo? Bon, m pa te konnen, premye fwa m vin. Premye fwa w vin Ayiti? Premye fwa m vin travay la, ak moto a. Ki kote w soti? Kote m soti? Ba m la. Ou se yon djòb w ap fè? Wi. Kòman w fè konn wout la? Non, premye fwa m travay anba. Men kòman w fè konn wout la? Kòman m fè konn wout la? Ebyen, m ap mache, m jwenn ede a la vin. E ou pa konn mèt machandiz yo? Ki mèt machandiz la te la. Se pa yon gwo nèg yon moto, yon ti pasòl. Bon, vrè non mwen rele Dani Sanso. Vwala. Yon sitwayen ki sou la ki Vwala zanmi entènot, lapolis arete plizyè chofè ti moto 3 wou ki sot an Repiblik Dominikèn al achte chou, pòmdetè, kawòt an Repiblik Dominikèn. Ebyen, nou kapab wè yo arete yo la, ebyen, n ap pèmèt ou viv kòman sa ye, zanmi entènot. Vwala. Vwala, chou, kawòt, pòmdetè, se ansanm de pwodui sa yo ke ti moto sa yo menm te transpòte, zanmi entènot. La se bò pon an, yo sot ap pase epi yo kenbe yo. Pou moun ki te di yo te bezwen wè pon an, m panse n ap tou wè pon an apre. Men la, se deja 5 moto, nou kapab di se 5 moto ki t ap transpòte chou e avèk kawòt avèk pòmdetè. Se bagay sa yo ke chofè sa yo menm sot al achte an Repiblik Dominikèn, zanmi entènot. Sa fèt pa lwen avèk kanal la, sou pon an, pon kote y ap konstwi an. Se sou pon an sa fèt, ok, sou pon an, pon kote y ap fè a. Vwala, nou kapab wè pon an la anba live la, se la aksyon an pase. Ebyen, ajan Polifront yo ki deja kenbe mesye yo, ebyen, n ap gade anba live lan la, si n ap gade n ap wè. Vwala, jan n ap gade a zanmi entènot, se konsa sa ye. Ebyen, ajan Polifront yo yo menm ki kenbe 5 moto 3 wou, e moto sa yo menm ki sot al achte chou, kawòt avèk pòmdetè an Repiblik Dominikèn, ebyen, e pandan y ap pase nan aje, ebyen, popilasyon an wè aksyon an, epi yo kouri alète polisye yo ki te sou pozisyone yo sou kanal la, epi polisye yo menm pran moto yo ale dèyè chofè moto sa yo, epi yo kanpe yo. Ebyen, nou kapab di w pou kounya la, 5 chofè moto 3 wou sa yo, yo la, yo la, yo poko ka deplase, ebyen, yo sezi tout sa yo t al achte yo, ebyen, nou kapab di w zanmi entènot, bagay sa yo se bagay ki pral sanse brile zanmi entènot, paske pa bliye nou pa gen rezon pou nou al achte an Repiblik Dominikèn, pa rapò avèk sa ki y ap pase yo. Nou kapab wè moun yo ki jiskaprezan toujou pral achte an Repiblik Dominikèn. Ebyen, chak fwa y al achte, lapolis sezi machandiz sa yo epi brile yo epi pase lòd pou yo pa ale. Men le pli souvan, chak lè yo pase lòd, yo toujou ale. Ebyen, se rezon sa ki fè chak lè y al achte, yo toujou ap sezi machandiz sa yo, zanmi entènot. Vwala, nou kapab wè se chou, epi se chou, kawòt avèk pòmdetè ke moun yo yo menm y al achte. Nou kapab di se bagay ki pa menm fin bon. Nou kapab gade, vwala. Nou kapab gade. Se pa bagay ki gen bon vizaj menm non, men moun yo jiskaprezan ki toujou pral achte jan de bagay sa yo an Repiblik Dominikèn. Nou kapab di se yon wont, se yon imilyasyon pou Ayisyen pral achte jan de bagay sa yo an Repiblik Dominikèn, zanmi entènot. Vwala. La, jan ke n ap gade la, se BSAP. Vwala, sa se ajan BSAP yo, e pa bliye gen nan moto ki te ap kouri, ebyen ajan BSAP yo menm ki te al swiv yo, ebyen vwala yo la. Vwala, ajan BSAP yo menm ki apèn parèt la. Vwala, ajan BSAP yo, se yo menm ki toujou la. Vwala. Se vre, nou t ap sove. Chou yo santi. Zanmi entènot, chou yo ki santi anpil. Vwala zanmi entènot, jiska prezan jan n ap gade a se konsa sa ye. 5 an ti moto 3 wou ki t al achte chou e pòmdetè avèk kawòt an Repiblik Dominikèn nan kontrebann ebyen ajan BSAP yo avèk ajan polifwon yo sezi 5 ti moto sa yo nan moman n ap pale a la zanmi entènot. 5 moto sa yo jan nou di an ki te al achte jan de pwodwi sa yo lè yo pran le ka de chou, kawòt avèk pòmdetè. Nou kapab di w chou yo se chou ki pouri, e chou yo ki ap bay movèz odè, ebyen jiskaprezan Ayisyen sa yo ki pap sispann al achte jan de bagay sa yo an Repiblik Dominikèn zanmi entènot. Ebyen vwala n ap fè w viv kòman sa ye, nou kapab wè ti moto yo menm ki la. Ebyen se konsa sa ye zanmi entènot. Jiskaprezan se ajan BSAP yo epi ajan polifwont yo ki sezi machandiz sa yo nan men 5 chofè ti moto sa yo menm ki te pase nan raje pou al achte an Repiblik Dominikèn nan sa nou rele kontreband la. Ebyen vwala, malgre yo toujou ap pran yo de jou an jou, men yo pa sispann al achte nan kontreband zanmi entènot. Ebyen, nou kapab wè se prèske chak jou lapolis ap kenbe moun ki pral achte nan kontreband, yo toujou pral achte malgre sa zanmi entènot. Vwala, n ap fè w viv kòman sa ye. Ebyen, jan nou di an, pa bliye se 5 ti moto 3 wou nou di ki ta pral achte, ki al achte, se pa ki ta prale, ki al achte machandiz nan kontreband, ebyen lapolis avèk ajan BSAP yo, yo menm ki stope yo e ki arete yo epi sezi machandiz sa yo. M panse le pli souvan lè evènman sa yo pase, moun sa yo dwe pini pou yo pa janm fè sa ankò. Paske si nou ap sezi machandiz epi brile, epi nou pa ba yo yon pinisyon, m garanti w y ap toujou al achte nan kontreband, yo p ap janm pran leson, yo p ap janm pran egzanp, ebyen y ap toujou fè sa zanmi entènot. Vwala nou la, e n ap pèmèt ou viv kòman sa ye, ebyen pa bliye sa pa fèt lwen kanal la, se pi ba kote y ap fè pon an, zanmi entènot, se la nou ye nan moman n ap pale a, ebyen se la yo kenbe nèg yo. Genyen nan yo ki te kouri. Ebyen ajan BSAP yo avèk kèk ajan Polifront te pran moto epi lage dèyè nèg yo. Se sa ki arive fè yo pran 5 chofè ti moto sa yo zanmi entènot. Vwala e nou la e n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Ebyen nou kapab di w 5 chofè moto sa yo lè w pran le ka de chou pouri sa yo ak kèk lòt bagay ebyen se de machandiz yo menm yo ta pral vann sou mache nasyonal la. Ebyen selon konsta nou fè nou kapab di w chou yo se chou ki ap bay de movèz odè, ebyen nou kapab di pòmdetè yo pa menm fin bon, se yon ekip machandiz nou kapab di w dominiken yo menm pa menm konsome, nou kapab di w se machandiz yo ta pral jete, ebyen ayisyen yo menm ki al achte yo pou yon ti kras kòb nan men dominiken yo epi pou yo kapab vin vann yo sou mache nasyonal nou an zanmi entènot. Ebyen nou la n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Ebyen jan nou di an pa bliye se 5 moto, se 5 moto 3 wou. Nou pa konnen si gen lòt yo te gentan kouri, men se 5 moto 3 wou ke yo arete la nan moman n ap pale a la. E jiskaprezan chofè yo la. Men yo pa konnen pou kiyès, paske pou moun yo ye an. Nou pa konn si moun nan la, men nou te eseye mande youn nan chofè yo. Ebyen, nou panse si e pou moun machandiz yo ye an la, m panse li gen kont pou l vin rann zanmi entènot. Vye chou pouri. Vwala, mezanmi entènot, se konsa sa ye, ebyen, jiska prezan 5 moto yo la. Vwala zanmi entènot, jiska prezan nou la, n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Pa bliye se 5 moto yo pran. Ebyen, polisye yo la, e ajan BSAP yo la. Nou kapab di w se chou pouri ankò wi, chou yo pouri an bon kreyòl, chou yo ki. Pral achte an Repiblik Dominikèn. Son wont, son imilyasyon a no jou. Pou Ayisyen pa wont pral achte bagay pouri lakay vwazen paske yo gentan konnen si yo t ap peye l 300 goud, kay vwazen dèske yo pouri l ap jwenn li a 100 goud. Pou le moman la. Pou le moman la nou poko ka fè w wè vizaj yo paske nou poko wè yo. E m panse depi yo la e n ap fè w viv. Ok zanmi entènot. Sa se pon an pou moun ki t ap mande pou pon an men pon an. Bon se la n ap wè pon an. Talè a nou te di pou m rive m pa t ka rive men etan done la m tou pozisyone m la m tou fè nou wè pon an zanmi entènot. Ok si nou wè pon an na fè m konnen. Sa se pon an, se sou pon an n kanpe la. Ok. Vin ba nou, vin ba nou. Vwala, pou tout moun ki anba live lan, sa se pon an n ap gade la. Sa se pon an, m pa konn si nou wè l. Si tout fwa nou wè pon an, nou gen dwa fè m konnen. Nou kapab wè moun yo ki kanpe sou li. Se la aksyon an pase. Ok, m pral fè nou wè pon an pi byen. Vwala, men pon an. Sa se pon an. Sa se pon ki pi ba kanal la. Sa vle di li relye avèk kanal la. Li relye avèk kanal la, se anba l dlo a pral pase. Epi pou dlo a ale nan rès travay la. Bon m tou pwofite fè nou wè rès travay kanal la. Men ni, pati sa k potko fini, nou kapab wè la se blòk y ap depoze ladan l. Men ni, sa e pati, sa e pati kote ki relye avèk pon an. Dlo a lè l pral pase, l pral pase nan tinèl sa. N ap wè l, n ap wè l anba live la zanmi entènot. Ban m zoume pou nou. Men ni. N ap wè l la. Se li k prale nan espas sa, l ap sot anlè nan kanal la, al desann nan pati sa nèt zanmi entènot. Vwala. Eskize freo. Eskize. Vwala. Sa se travay kanal la nou wè. M kite tèt kanal la jis anba l. Vwala, nou wè. Pandan n ap fè w viv chou yo sezi yo, ebyen, nou tou ap moutre w travay kanal la tou zanmi entènot. Ok. Nou menm nou tout kote nou menm. Nou sou tout teritwa. Vwala, jiska prezan travay la k ap avanse pi ba. Fò n se avanse pi pre bòs yo. E blòk k ap poze. Bon, m sezi m pa t, dènyèman m te vin wè espas sa, li potko la. E pandan aksyon an la, kòm m te gentan di pita m pral fè n wè l. Vwala. Sa se travay la. Pon an pa twò piti. Se pa pou machin pase non yo fè l mezanmi. Pon an yo pa fè l pou machin pase. Dakò? Vwala. Bon. M pral remonte pou pi wo. M te vini pou m fè nou viv travay la. M te vini pou m fè nou viv travay la. M panse n ap wè talè zanmi entènot. N ap wè talè. N ap wè talè. So, se konsa sa te ye. Randevou talè. Babay tout moun.